Ann kouri antre anndan sa w te ye e se li w ap mouri an, ki se on militè, on polisye. E jodi an, peyi an ap travèse yon enpas difisil. Tout kote se gang. Mwen menm, mwen rankontre 2 polisye ki di m yo ka pran liy. M di sa sa vle di nou ka pran liy? Yo di m yo ka pran zòn. Sètadi, yo gen zam nan men yo, yo ka just rekrite 2 ti jèn, epi yo pran zòn nan. Men yo just pa fè l. Donk, nou p ap rete la. Ann rete anndan lojik kote chak katye, chak zòn, chak blòk, menm si w poko wè gen bandi ladan l, men gen ide k ap jème pou vin genyen de chèf nan zòn sa a. Kòm etan ansyen direktè jeneral lapolis, kijan w ap viv bagay sa a, Mario Andresol? Ok. Ak ki santiman w chita avè nou, Mario Andresol? Bon, dabò n ap salye tout zanmi k ap gade w, n ap swete yo meyè ve, menm si bagay yo parèt rèd. E n ap di yo bon kouraj. Donk, ak ki santiman, se ke lè m vin la m on ti jan, m ap di on ti jan, pa fin twò alèz, paske m konnen kanmenm, ou pral imite vwa mwen. Non, non, vwa a n ap fè l kanmenm. N ap fè vwa a kanmenm. Donk lè sa a, li lage on bagay dènyèman la, tout moun ap voye l ban mwen. Jan Rigolo ap imite m. Wè, lè sa a m te nan Guy Wewe. Wi. E se yon bagay sa mache, wi. Bagay sa mache. Li mache anpil. A chak fwa ou rele m nan telefòn, ou pale avèk mwen, mwen menm sispèk. Paske se bèt w ap pran kounye a pou al imite pi devan. Donk, bon, se avèk plezi ke m reponn a envitasyon an. Donk, byen antandi, se pa yon show ki antre nan kad show kote pou n ap pale de afè de sekirite, otre pa, donk, Non, men sa pa pral anpeche ke m pale sekirite avè w, wi, DG, paske ou se yon ansyen direktè jeneral lapolis, ou se yon ansyen militè, ou se yon espesyalis, ou petèt yon konsiltan, e peyi a gen pwoblèm, donk, DG. M pa gen pwoblèm avèk sa, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men sof ke, mwen m di w, depi ou di m Junior Rigolo, m di, ah, imite m kanmenm. Imite w. Ok, DG, ki non manman w, ki non papa w? Manman m rele Marcelle Georges. Papa m te rele Gérard Andresol. Gérard Andresol. Èske de moun sa yo, Marcelle Georges avèk Gérard Andresol, te rakonte w kòman yo te rankontre jiskaske yo bay nesans avèk yon Mario Andresol oubyen lòt pitit toujou? Bon, yo pa la ankò, malerezman. E m pa t, yo pa chita pou rakonte m nan ki sikonstans ke yo te rankontre, men kanmenm mwen konn sikonstans lan. Wi. Nan pale, nan moun k ap rapòte. Ou ka pataje sa avèk piblik lan, de toutes les façons. Non, yo te prèske menm kote. Ok. Papa m te moun Jeremi, li antre Pòtoprens, se ta kay yon tonton l, si m sonje byen. Donk m kwè se pitit, se pa kay yon tonton l non, kay yon mesye. E se pitit mesye sa kounye a ki vin maren, ki vin batize m pa la swit. Donk, apre rankont de moun yo. Donk, kòm yo te ret nan menm katye, nan menm zòn, donk m panse ke li te fasil pou yo te ka rankontre. Pou yo te ka rankontre. Èske de moun sa yo te aranje yo sou yon mòd dedikasyon pou ou e pou lòt frè avèk sè w yo? Si w gen frè avèk sè, byen si. M gen yon sè avèk de frè. Ok. Men mwen k premye timoun, pitit nan fanmi an. E m pa pral di sa paske ou konnen nan katye kote n te leve yo, ou konprann sa m di w la, se te anba a nan ri Magazin Leta, se la manman m te grann mwen te rete avèk manman m. Papa m tou, moun nan tout kote papa m te ye a, te desann nan, se la l te rete tou. Donk m p ap ka di sa, men kanmenm yo te toujou fè bon chwa pou nou. Paske lekòl frè Bisantnè a te tou pre a, se kay frè a yo te mete nou. Donk, se la m fè tout klas primè m. Donk, m pa pral di ke yo te chwazi yon fason pou edike, men nou te toujou vle ke se doktè pou m ye. Mwen, m te renmen doktè tou. Donk, si byen ke m t ap fè lekòl, lè m nan lekòl, m konnen m ap doktè. Paske se sa m te renmen. Men o final, sa pa fèt. Malerezman, pou yon pakèt rezon, m vin tonbe nan lame. Mwen te ale pa nesesite, se pa renmen m te renmen l. Ah wi, wi. Donk, depi w wè nèg al nan lame, nan lapolis, nan prèt, nan mè, se toujou nesesite. Sitou epòk pa nou an, epòk pa nou an, ou konprann se te epòk 60, ane 60, e fen ane 70 yo, kòmansman 80, ou konprann. Donk, sitiyasyon pa fin twò nòmal, e se mwen ki te premye, donk fò m te sòti pou m te ka met tèt mwen deyò pou m te ka ede rès yo. Donk, se konsa sa fèt. Men, yo toujou esplike m, lè m te piti, m te manke mouri, yo te mete m nan, yo te pral mete m nan mòg. Paske m te gentan mouri, yo te gentan panse m mouri. Wè tout bagay moun pa konnen de ou. Men tout lajounen ou konnen ou se kandida a la prezidans, se direktè lapolis, se sekirite, se ensekirite, epi se sa nou bezwen. M sonje m te gen pwoblèm respiratwa, yo te mennen m lopital jeneral nan matènite a, yo te mennen nou la. E, bon, petèt ke m te ka gen prèske 1 an, 2 zan, m pa sonje byen. Aprè sa, yo te eksplike m bagay la. Epi l te rive yon lè, lè w al lopital la epòk sa, yo ti bebe a entène, yo pa kite paran yo rete. Yo pran swen yo lopital la, demen maten paran an vini. Men te gen yon dam ki te rele Rosemary Ayi, e li te vini anvan nan lopital la. Epi lè l rive sou kabann nan, paske li te la lavèy, lè l rive, li wè kabann kote m te ye a vid. Li di, kote timoun ki te la? Moun yo di, timoun sa, tout moun, depi w pa wè yon timoun la, konnen l mouri. Li di, a bon? Epi li menm li te prale, epi li di, men avan m ale, ban m wè kote l ye pou m ka gade. Epi lè l rive nan bwat la, te gen yon pakèt bann timoun ki mouri, yo al mete yo nan mòg la. Epi l di, men timoun sa ap respire li menm. E se te mwen menm. E ou menm, ou te nan bwat la pou al mete nan mòg la tou? Wi. Oh! DG, se yon gwo bagay w ap di la, wi. Wi. Li di moun sa ap respire. Epi se nan yo remake kounye a ke efektivman m t ap respire. Yo retire m nan bwat la. Oh! Donk a se moman la, yo mete m lopital ankò, ban m swen, epi m antre nan. Ou pa t de, men ou gen dwa prezidan peyi an vre, DG. DG, ou pa pral nan prezidan. Ok, DG, kijan w grandi? Èske w grandi anndan legliz oubyen nan peristil oubyen w grandi nan lari an konsa la, depi yon moun manyen w, papa w, manman w ap rive sou moun sa a? Monchè, mwen, m p ap di m te lekòl kay frè a. Donk sa vle di bagay relijye nèt. Men grann mwen, se nan lakou n te leve, kote n te rete a. Se te koridò Kalbas anba a, ou konn nan zòn sa, se ri magazen Leta, alò apre gran ri a. Ok. E li sòti bò Fò Senklè, li desann jis nan tèt pòtay Lògàn, pase nan kwen EDH la, Fò Senklè, li desann tou dwat, jis anba nan bò labank, w ale kote sa yo. Donk, se nan zòn sa a nou te leve. Donk, m kapab di, bon, mwen, m konnen moun lakay mwen te toujou sèvi, paske te gen pi lakay mwen, ou konprann sa m di w la. Donk, ou di tou de twa bagay la, èske m te leve nan legliz oubyen Oubyen nan peristil, oubyen nan lari an la? Monchè, m ka di tou lè twa, en. Tou lè twa. Ya, paske gon kote k rive kounye a la, donk m kapab di se, mwen, m te gen chwa, m te gen chwa, m te gen chwa. M te ka nenpòt ki bagay ke m vle nan lari a. Paske moun lakay mwen pa t, e pa ke pa t kenbe m twò di, m te gen zanmi, men m konn antre lakay, sòti lakay mwen vè 8 è di swa, di maten, epi m antre vè 9 è, 10 è di swa, yo pa janm wè m. Sa vle di m avèk zanmi yo. Se te gen bon zanmi, men nou te konn li liv kòbòy anpil. Se kòbòy nou te renmen. E se sa k te kenbe nou. E se bagay kòbòy sa tou ki pral enfliyanse w pou w dirije w vè lame a? Non. Menm si te gen nesesite. M pral di w, non, non, m te toujou anvi, kanmenm jan avèk nèg k ap jwe kòbòy yo, Kapitèn Miki, nèg Lewòk. Ou konprann, se bagay sa yo m te renmen. Donk, nan tèlman li yo kounye a la, mwen, kòmsi m ta di w, mwen, e liy mesye sa yo, se defann e vèv avèk òfelen yo, ou konprann sa m di w la, moun pòv yo, kòmsi yo pa renmen enjistis. Donk, yo toujou la pou jistis, m te renmen sa. Donk, m te toujou di kèt, se konsa m ta renmen ye. E m di, lè si m te doktè tou, mwen menm kounye a, m pa t ap janm kite malad mwen soufri. Oh, ok. Ou rete, w ap viv avèk doktè a. Èske jodi a m ka oze di w gen 61 an? Oubyen 60 an? Ant sè de. Pou sa w vin sou laj la la? Non, non, men fò nou pale de laj la. Se yon number li ye. Bon. Paske vi, mwen menm, 3 fwa m fè emisyon avè w pandan 10 an, e menm vizaj la m wè. M pa janm wè vizaj ou chanje. M pa konnen, m pa konn kisa w, pa kisa w pwosede, èske se spò, èske, Non, m fè spò anpil, hein. Ok. M fè spò. Lè m di anpil la, sa vle di m fè spò avèk metòd. Men m pa janm lage. Ok. Toujou kenbe menm ritm yo, menm bagay la, ou konprann? E si byen ke gen bagay ke m ka fè, yon jenn gason pa, pa ka fè l. Se 60 ou 61? Pou sa w chwazi pito mwen? Non, bon, ok, bon, bon, m ret nan 60 lan. Ok. Ok, ou dakò 60 lan? Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. DG, ki distans ki pi long ou kite lakay ou pou al fè lanmou avèk yon moun ki pou ou oubyen yon moun ki pa pou ou? Monchè, m pap sonje non la. Aprè 60 an dan lavi, ou gen dwa pa ka sonje. M pap sonje. E si w fè sa anpil? Non, m pap sonje. Ou pap sonje. M pap sonje non. Pou pwen de vi distans, ou wè, paske trè souvan se te rankontre, se rankont fòtwit, pa t gen rezo sosyo, pa t gen telefòn, pa t gen bagay, se ti randevou ou pran epi tou kounye a w ale, ou konprann? Men lè w vin gran DG, ou gen dwa pandan w direktè jeneral lapolis, ou gen dwa kite isit w al Nouyòk, rankontre yon moun. Non, monchè. Ou gen dwa kite isit, e M pa fè sa. ou ale, bon, e ou al jere bagay. Ou pa fè sa. Ok, DG, disiplin spòtif prefere w? Disiplin spòtif prefere w? Se foutbòl. Foutbòl. M te konn jwe foutbòl, baskèt, volebòl, m te konn jwe, men foutbòl m te pi renmen. Ok. Koulè prefere w? Koulè prefere m an jeneral, se ble avèk nwa. Ble avèk nwa. E jodi a, si byen ke ou gen ble sou ou. DG, kijan w ap viv aktyèlman la? An grenn 5 Nan chanm kriminèl ou? Ou dimwens, ou lakay ou, paske nòmalman, m pa konnen, men m pa kwè madanm ou isi, madanm ou sanble aletranje. Donk ou lakay ou pou kont ou an grenn senk, w ap rache kou poul oubyen ou just rete yon moun trè cool, trè rezève, piske non w pa tonbe nan twòp skandal? E donk, kijan w viv? Kijan w viv? Mwen menm, bon, depi lontan, toujou sa l te toujou ye. M toujou lakay mwen, m pa renmen sòti. Ou w ap wè yon seri de espas ou p ap janm jwenn mwen ladan yo. Kòmsi nan bal, nan bagay sa, ou p ap jwenn mwen. Ou p ap jwenn mwen ditou. M ka al nan yon espektak, ou konprann? Men ki pa oblije bal, ou konprann la. Donk, jiska prezan, m kenbe menm estanda la, lakay mwen, e gen de fwa, m fè travay tou, m ekri anpil, epi, franchman, pa egzanp, ou kwè m pa gen menm 3 semèn anndan lakay mwen, m poko janm pa sòti. Ou pa janm sòti. Non. Donk, m pa, si ra moun ke m ka resevwa lakay mwen, se swa yon ansyen chèf, yon ansyen moun ki te kòmande l, li vin kote m, nou wè, nou pale. Marye ou selibatè? Non, m marye. Ok, pa gen pwoblèm. DG, ki tip de fanm prefere w? Alò, si sa rive ke tip de fanm ou prefere ou pral ban nou an la, e pa li ou te chwazi kòm madanm, w a di madanm ou sorry. Paske sa ka rive, tout marche et évolue avec le temps, ou gen dwa e pa li. Lè w di tip la, lè w di tip de fanm nan kòmsi nan ki... Ah bon, nan tout sans, entèlektyèl, fizikman, tout bagay nèt. Bon, mwen, m gen ti chwazi nan madanm mwen, bon, li te yon bèl ti pitit, yon bèl ti nwa. Ti fi, bon, jan moun yo di, yon ti malerèz onèt. Yon ti malerèz onèt, wè. Donk, pa bliye, se apre tout tan sa yo kanmenm. Wè. Ou konprann la? Sa vle di, lè moun nan te nan jenès li, li te gon fizik, li ka vin nan, lè l ap vyeyi, li vin gon lòt fizik. Men èske sa vle di ou toujou renmen l menm jan? Paske ou fè plizyè pitit gason avè l. Mwen gen 3 pitit gason, wi. Yeah. Toujou renmen l menm jan? Bon, se ta menm amou an. Ok. Bon, kounye a la DG, bon, m poze yon ti kesyon enpe dirèk. A 60 an, 61 an DG. Èske ou toujou, ou èske konsa w ye kounye a, ou di mwen sou djanm, lè w monte Orlando lakay madanm ou, madanm ou pa gen plenyen? Lè w di djanm nan kòmsi nan sans, Bon, sa vle di si w ap fè lanmou, si w ap fè lanmou a madanm ou, sa vle di pa, madanm ou p ap tann ou pou yon 15, 20, 30 minit pou yo jwenn ou, pou yo jwenn ou. Petèt ke gen moun ki gen pwoblèm nan laj mwen, men mwen m poko genyen, paske lefèt ke m aktif anpil nan tèm de fizik, pa bliye, bon, se de spò w ap fè kounye a la, yo ogmante to testostewòn ou, konprann? Bon, gen bagay ou pa soufri nan sans sa yo, konprann sa m di la? Donk ou anfòm toujou? M la toujou. M poko ale. DG, lè yo fè yon manti sou ou, kijan w pwosede pou w reyaji a jan de mansonj sa yo? Monchè, lè yo fè manti sou mwen, li yon ti jan di. Li bagay, men m aprann ankese yo kounye a. M pa aprann pa di anyen ankò, paske bon, m konnen de tout fason, sa moun ap di a, e pa sa, ou konprann sa m di la? Donk, sa rive ke m pa reyaji, m p ap reyaji, men m pa renmen vrè, efektivman, lè moun fè manti sou mwen. Sitou si moun nan pwòch mwen, ou kòmsi li konn ki stil moun mwen ye, ou di m yon bagay kounye a, men si m anvi di w yon bagay, m ap di w li, m fini. Ou pa ka panse ke m di w yon bagay epi tou, ou panse m di bagay la nan tèt ou ke m di l. Depi m anvi di l, depi m gen pou m di l, m ap di l. Dayè, m pa pral kache anyen pou m pa di devan w. M gen dwa pa, m pa mete, pa di m di l, m p ap di l. Ou konprann, m pa renmen moun di m sa, se sèl bagay m pa renmen. Di m yon bagay ke m fè, alòske m pa fè l. M ap fè l finalman, m ap fè l. Wè, finalman w ap fè l. Ok, pandan 60 an w ap viv sou tè a DG, ki pi gwo blòf ou pran nan vi w? Ah, gen nou pran anpil desepsyon. M pa ka kontwole kiyès atè yo ki pi bagay, men nou pran anpil desepsyon, anpil, lè m di anpil, gen anpil dezilizyon tou nan yon sans, ou konprann? Sa vle di w gen moun ou te konnen ki pwòch ou epi tou kounye a ki fè de bagay, epi ou wè moun nan fo. Sitou moun ki konnen sou ki liy ou, ki kouman ou kanpe, epi kounye a l al fè egzakteman sa w pa renmen an, pandan ke l pwòch ou, ou pa menm konnen. La yon ti jan di pou mwen. Ou konprann? Si l pa konnen, m pa gen pwoblèm, men lè w konnen ou konn m epi tou, ou fè menm bagay, ou fè bagay la kanmenm. On gwo bagay ou di la, wi. M gon pwoblèm lè sa a. Se sa k fè mwen m te gon bon zanmi m, pi bon zanmi m, li te fè yon bagay nan nivo lapolis la, monchè, misye te oblije te arete, men, paske misye pa t ka fè sa, li konnen sou ki bit m kanpe. Ou arete misye? Mwen pa menm arete misye, misye sa fè bagay pou arete li, arete misye. Lajistis arete misye? De konsè avèk Mario Andresol? Mario Andresol, nèg la vyole règleman, li vyole bagay entèn yo menm. Si li gen ka, si nan ki, yon ti jan gen yon ti koulè koripsyon menm. Come on, man. Ou konnen gen bagay m p ap dakò. Lè w fè yo kounye a, paske yo konnen se zanmi m ou ye kounye a, y ap konn se mwen pou w oblije fè l. Ok. Mario Andresol, ak prezèvatif ou san prezèvatif? Ah, bon, se sekrè de sekirite n t ap pale a pa. Non, n ap rive, n ap rive nan sekirite. Mwen, kòmsi, laj nou rive kounye a la. Kouman w pale de Mwen, m pa wè l, sa vle di, bon, toujou pran prekosyon. Wi, ou toujou pran prekosyon. Donk, alò, m ta pral mande èske a madanm ou san prezèvatif epi deyò a ak prezèvatif, bon. Lè w di a madanm deyò, w ap mete m nan sitiyasyon pou m pale, pou m di w bagay, men, ou pa ka fè l konsa, ou pa ka lage l konsa. Nou pa ka lage l konsa. Èske w ka rakonte m yon dat ki make lavi w pandan 60 an w ap viv sou tè a, Mario Andresol? Yon dat ki make lavi m. Ki make lavi mwen. Se te jou m ap kite akademi militè, m gradye. M sòti epi kounye a la kòmsi. Nan ki ane? Se te an 84. Epi kounye a w rive nan faz, ou konnen bon. Se vre pitit gason kounye a la, ou gon pakèt moun dèyè w kounye a pral ede kounye a. Men lavi a devan w kounye a la, tout bagay te tonbe sou do w, tout bagay nan men w. Kòm de fèt, tout bagay te nan men m vre, sa vle di gon ansanm de bagay kounye a m fè pou fanmi m, ou konprann? Donk, kòmsi mwen m te franchi yon etap. Paske 2 zan avan sela, m potko antre nan akademi militè, sa vle di ou t ap chache yon pòt de sòti kounye a, kòman ou pral ede moun lakay ou. Donk, konbyen tan ou pase nan akademi militè? Se 4 an ou 2 zan? Nou fè 2 zan, men imedyatman nou sòti, nou al Fort Benning, nou al Texas avèk Georgia. Ah, ok, ok. Imedyatman nou sòti, sa vle di, an jou, li fè 3 zan tou. Li fè 3 zan, al fè basic. Apre, vin gradye isi. Donk, ou sòti ofisye? Lyetnan, sou-lyetnan. Sou-lyetnan. Avèk ti V tèt anba oubyen V tèt anlè a? Bon, m pa konn kouman, non, mwen. Tèt anba, se konsa, e konsa li ye. Sa vle di, lè sa kounye a. Kòmsi deja ou gentan bliye bagay yo? Non, m pa bliye, sa vle di, lè w di, se lè sou zepòl mwen, se konsa li, de branch yo fèt konsa. Wè, wè, wè. Sa vle di, kounye a, se li vin bay yon bagay siperyè, nan siy siperyè a. Ok. Donk, se de anlè, paske fò w met lòt sou li, ou vin lyetnan, ou vin kapitèn, fò w met lòt sou li. Wi, non, ou vin kapitèn, ou te kanpe? Kapitèn nan lame. Kapitèn nan lame. Wi, apre yo kraze lame a. Wi, ou te ka plis, ou te gen dwa rive majò. Si lame pa t demobilize. Ou te ka rive direktè jeneral. Kòmandan chèf lame. Kòmandan chèf. Ya, jeneral de brigad. Wè. Nan menm dimansyon avèk yon nèg tankou Prosper Avril, Henri Namphy. Wi. E lòt mesye ki Panama, kòman l rele ankò menm? Ou wè kiyès wi? Koudeta Aristide lan. Cedras. Ou te ka rive la. Ya. Men, malerezman, donk, lame, se pa sa ke l te ye. E m kòmanse nan lòt jan, e pa nan lapolis la pou m direktè jeneral. Non, lapolis la kounye a la, se yon bagay eklere nèt. Non, e pa paske, bon, ou wè, lè w fè konparezon, menm nan siy de grad yo, w ap wè se 3 V, 3 etwal dajan, direktè jeneral gen sou do l, ki ekivan jeneral de brigad. Lè nan, an tèm, nan grad pa lame a, m pa di se menm bagay la, ou konprann sa m di w la, men, si w ap gade siy lame a, grad de lame yo, se prèske. Èske w pa se yonn nan ra militè ki soti nan akademi polis, bon, akademi militè, ki rive nan tèt polis lan? Oubyen èske se pa ou menm sèlman? An atandan, mwen sèlman. Se ou menm sèlman, an atandan. Wi. Bon, kòm peyi a poko fini. Peyi a poko fini. DG, e mastibasyon, ou te konn fè l lè w te jèn, oubyen tout pandan w granmoun ou fè l, w ap teste pou w wè bagay sa yo? Si w fè l, a ki moman w fè l, DG? Non, tande, mwen, se pa bagay m di jan m renmen fè. Men w te eseye? Lè m te jèn, men kounye a, m granmoun kounye a la, ou konprann. M ka pase men m nan, men m Wi, wi, kòmsi ou ta wè w granmoun, w ap souse dwèt e w Ya, m ka pase men m epi tou kounye a la, kòm se pou mwen li ye finalman, se pou mwen, se entimite m kanmenm, ou konprann? Moun pa ka anpeche w manyen kò w. Moun pa ka anpeche m manyen kò m, menm si se pa pou di w se mastibe w ap mastibe tèt mwen. Ok. Ay, pastè oubyen ougan? Ni youn ni lòt, hein. Fidèl ou enfidèl? Menm bagay la, ni youn ni lòt. Rezève ou trivyal? Mwen, m trè rezève, ou konprann? Trè, trè rezève. Men pou kont mwen, kòm si nou ta di w avèk zanmi, nou t ap pale de bagay. Ou, donk, ou dekòlte. Sitou chante, chante, bagay, chante, bagay, gede yo. Off the record, mwen di m p ap chante, men DG, se t ap enteresan jodi a pou ta chante pou fanatik ou yo, paske ou pa yon atis, ou pa mizisyen, ou pa yon sipèsta, men tout moun rekonèt ou anndan milye an. Nan kisa? Swa pa paske ou se yon modèl nan kesyon abiye, swa pa konnen, gon bagay ki fè ke yo wè w anndan milye an. M pa konn kote ou sitiye w. Jodi a ou fè yon ti chante pou nou deja. Non, m pa chante. Antouka, pa gen pwoblèm. Pour la vie ou pour la nuit, ansyen direktè jeneral polis lan, Mario Andresol, Marjorie Séduction, DJ Marjo Mix. Sa k pase, DG? Pour la vie ou pour la nuit? Marjorie Séduction. Pour la nuit. Pour la nuit. Pour la vie ou pour la nuit? Kassoumi. Kassoumi. La nuit. Pour la nuit. Sa vle di m poko rive sou moun ki pou lavi a. Pour la vie ou pour la nuit, Mario Andresol, Emeline Michel. Kòm si m te mande bagay deja. Ah, e vre? Enben, se tip de moun sa yo. Se tip de moun sa yo ki pou ou. Emeline Michel. Pour la vie ou pour la nuit? Prèske jenerasyon. Wi, prèske jenerasyon. Yeah. Yon ti jan twò piti. Non. Ah, ok. Bon. Li te ka pou la nuit. Li te ka pou la nuit. Pour la vie ou pour la nuit, Mario Andresol, Lunise Mars. La nuit. Pour la nuit. Ah, men finalman, ou pa gen moun w ap bay, ou pa gen moun w ap bay pou lavi, DG. Pour la vie ou pour la nuit, Mario Andresol, Sophia Martelly. Pour la vie ou pour la nuit. Men m pa kwè gen pwoblèm, paske m pa kwè gen pwoblèm a moun yo. Menm si se vre ke lè prezidan Martelly fèk monte, li pa t kontinye avè w. Non, men, se te dwa misye, se te atribisyon l, li pa oblije kontinye avèk mwen. Wi, paske chak tèk moun dirije avèk zanmi w. Wi, kòm li Si w pa t zanmi l, si w pa t zanmi l. Si m pa nan prezidan deja, m pa ka al nan pou lavi. Non, men kanmenm, kòman, menm jan prezidan chwazi yon bon fanm nan, ou te gen dwa chwazi, ou te gen dwa chwazi Sophia tou, epi ansyèn premyè dam. Ou pa janm konnen. Pou lavi. Pou lavi. Ah wè, paske si w te di pou la nuit, m t ap di kèt ou pa konn sa w vle. Paske si w ka wè, prezidan Martelly soti kote l soti a la, pou l rive la, e Sophia ret kanpe avè l, ou wè Sophia se yon moun chak ane, pou fèt demen, yo sipoze ba li yon plak donè. Paske li pa pou yon moun ki fasil ditou. Li pa pou yon moun ki fasil. Menm prezidan rekonèt sa. Pa gen pwoblèm, pour la vie ou pour la nuit ak Som Graphic. Jingle! Jounen jodi an, pwoblèm ayisyen se yon pwoblèm ki grav. Nou pa menm bezwen al chache lòt pwoblèm, n ap rete sèlman anndan sekirite, epi n ap wè kijan n ap viv trè, trè, trè mal. M petèt pa gen kalite pou m vin pale sekirite avèk ansyen direktè jeneral lapolis la, Mario Andresol, men kòm etan done li menm se yon espesyalis e n ap antre nan yon nouvèl ane, kote ke tout moun ta renmen pran yon souf avèk epe Damoklès sa ki sou tèt nou an. Se sa k fè l avè m sou plato pi lwen ke zye jodi an pou nou pale. Mario Andresol, ou sot nan lame, ou antre nan lapolis. M pa menm bezwen pale de lame paske tout moun konn istwa yo, yo konn sa l ye, e nou pa menm bezwen rete sou sa. Ann kouri antre anndan sa w te ye e se li w ap mouri an, ki se yon militè, yon polisye. E jodi an, peyi an ap travèse yon enpas difisil. Tout kote se gang. Mwen menm, mwen rankontre 2 polisye ki di m yo ka pran liy. M di sa sa vle di nou ka pran liy? Yo di m yo ka pran zòn. Sètadi, yo gen zam nan men yo, yo ka just rekrite 2 ti jèn, epi yo pran zòn nan. Men yo just pa fè l. Donk, nou p ap rete la. Ann rete anndan lojik kote chak katye, chak zòn, chak blòk, menm si w poko wè gen bandi ladan l, men gen ide k ap jème pou vin genyen de chèf nan zòn sa a. Kòm etan ansyen direktè jeneral lapolis, kijan w ap viv bagay sa a, Mario Andresol? Bon, mwen menm se, lè w wè sitiyasyon sa a ap devlope, se yon ti jan m tris. Ou wè ke se yon ansanm de deriv ki pa t janm korije. E ansanm de mezi tou, menm si yo te pran, yo vin pa kontinye pran yo. Ansanm de dispozisyon pou omwen amelyore sitiyasyon sekiritè yo ki pa, yo pa pran, ki fè ke jodi a, nou rive nan sitiyasyon sa a. Donk, ou pa gen enpresyon ke w ap pwogrese, sa vle di nou fè bak efektivman. Si de 2005 a 2012, mwen menm te chanje, m te direktè jeneral lapolis, te gen yon ansanm de bagay ke nou te fè pou nou te ka omwen montre ke nou vle avanse vè yon sòt de, sa nou ta rele, nou mete yon dispozitif de sekirite, kòmsi nou ta di, ki ta ale sou le, non sèlman sou le long terme, men o fur et à mesure pou kapab amelyore, pandan ane yo ap pase, ou konprann sa m di w la? Bon, ki pa fèt. Sa se, li ineran avèk nou menm, jan nou dirije. Ou konprann sa m di w la, men, toujours est-il que, ki santiman? Imajine w, mwen menm si m pa sòti, m pa pran lari, se akoz de sa. E se de kote m p ap pase. Ou konprann sa m di w la? E si mwen m pa pase, yon sitwayen nòmal, ou konprann sa m di w la, ki genyen pakèt bagay li pou l regle, oubyen nan zòn sa, se sa, e se zòn de brasay li, ou di mwen se la l fè, e tout aktivite li. Donk, li menm li difisil pou li. Donk, mwen menm m pataje soufrans, pèn nou ak jan moun yo, anksyete moun yo, jan y ap viv jodi a. Paske, jisteman, nou pa gen de moun k ap panse, de move dirijan. Men se pa dirijan jodi yo ki sanse kreye sitiyasyon an. Se de bagay ki ale au fil des années ki vin ba w sa jodi a. Wi, au fil des années, men anyen prèske pa korije tou.